Salut, salut, salut. Kòman nou ye? Mwen salye w aprè midi a d'une manière spéciale. E si se maten w ap tande mesaj sa a, mwen kite yon bonjou trè fò. E si se aprè midi tou, bonswa. E se yon plezi pou nou ansanm nan lè sa a, aprè yon kokennchenn tan ki pase ke nou pa wè. Pou mwen menm se t ap yon plezi pou nou ta wè chak jou pou nou ta fè ti pale ansanm. E pa bliye nou se yon sèl pèp, nou se yon sèl nasyon, nou gen yon sèl pè, e nou gen yon sèl konstitisyon, e nou ta dwe gen yon sèl prezidan. E mwen santi sou kè m pou m pale avèk ou aprè midi a. Byen ke nou p ap gen anpil tan devan nou paske enèji an pa twò twò fin si. Men n ap salye tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, tout Ayisyen k ap viv Gwadloup, Kanada, keswa kote w ye nan lè sa m salye w, Chili, Brezil, e keseswa relijyon w, nou salye w d'une manière spéciale. E mwen santi m byen, mwen santi m fyè. Gade kòman siy sa a bò tèt mwen la a. Li trè joli, e pa vre? Sa bèl. Ebyen, se sa wi ki rale atansyon m la pou m vin fè ti pale sa avèk nou. Sa bèl. Ble, wouj, yn band d'étòf, blan. L'union fait la force. Ala traka. Linyon sa pa fè lafòs non, linyon sa fè lagè. E mwen se Ayisyen e m ap toujou Ayisyen. E mwen salye chak grenn Ayisyen ki konprann ke l se Ayisyen. Li nan yon lit. Nou pa politisyen, men se yon obligasyon nou kapab wè sa k ap pase nou, sa k ap pase anndan nasyon nou an, sa moun pa ka vin rezoud pou nou, sa se nou menm menm ki pou met tèt ansanm pou n rezoud li. E nou wè drapo nou an vin pa vo anyen kounye a la devan zye pyèsòn. Kèlkeswa kote w ap parèt la la, menm lè te gen Ayisyen, olye pou yo ta monte drapo a, bon, li pa gen valè. Sa k fè sa, Ayisyen parèy nou, otorite nou yo desann valè l. Otorite nou yo desann valè l. M pa ta renmen pèsòn al gade m mal nan yon sans pou panse ke mwen se yon politisyen oubyen mwen gen yon pati politik m ap apiye. Men mwen, mwen kont tout sa k ap fèt ki mal nan peyi m. Paske mwen se yon Ayisyen. Paske lè gen eleksyon nan peyi Dayiti, pa gen, se pa yon pati politik k al vote. Lè gen eleksyon ann Ayiti, nou fè konnen ke vote se yon dwa pou tout sitwayen. Se yon devwa pou tout sitwayen. Tout sitwayen dwa al vote. Kit li te sektè prive, kit li te isi, kit li te vodou, kit li te kretyen, evanjelik, pwotestan, kèlkeswa sa l te ye a, nou toujou motive l selon konstitisyon nou, selon lwa peyi nou, selon ke se yo ke tout lòt sa n ap bay kòm tèt pawòl yo. E nou toujou vin avè yo pou nou di ke se yon devwa pou chak sitwayen. Men poukisa chak sitwayen pa ka jwenn opòtinite pou l viv? Poukisa chak sitwayen pa ka jwenn opòtinite pou l fè de goud pou l manje ak pitit li? Poukisa chak sitwayen pa ka genyen lè l fin abiye pitit li nan jou yo te bay pou lekòl, pitit lekòl ap ouvè a, poukisa pitit li pa ka al lekòl? N ap viv nan yon peyi, chomaj ap moute pi wo ke tout bagay. Nou vin plis ke esklav. Nou pa ka manje. Olye pou n ta jwenn ankadreman pou jèn yo, nan sektè popilè yo, lè n ap gade nou wè se zam ki plis distribiye. Jèn gason pou kont yo, yo regrèt, y ap rele anmwe. Sa fè nou mal. Kote avni timoun yo ye? Kote avni timoun yo ye? Lekòl ouvè nan yon peyi, timoun pa ka al lekòl. Lekòl, edikasyon wi mesye. Timoun pa ka al lekòl. Sa fè mal. Pa t bezwen politisyen pou n pale nan sa. Sa fè mal. Lekòl ouvè nan peyi mesye. Lekòl wi. Sèl fason mesye pou edike, pou kapab bay fanmi w manje demen wi, pou kapab defann yon peyi, pou kapab fè tout lòt sa k posib yo wi, pou kapab kanpe nan sosyete wi. Edikasyon mesye, nou pa gen pitye mesye. Oh! Antoulèka, mwen pa ka nye m se Ayisyen paske sa zansèt nou yo te kite l. E m ap toujou fyè de li. Ble wouj sa. Men mesye, nou pa bon. Nou pa bon non. Nou pa bon. Linyon an fè lagè patou. Tout timoun ap leve kounye a, se avèk gè li ap fè fas, se avèk katouch li plis abitye. Jèn gason, olye pou ta gen ankadreman, jèn fi, ou konprann, se nan lari a mesye dam yo ye, ou konprann, sa k tiye m nan, menm moun ki gen opòtinite pou ankadre yo a, se menm yo menm nan k pran zam met nan men yo. Kilè n a gen espwa yon Ayiti? Epi n ap di m Ayiti gen pou l revini, Ayiti gen pou l isi, Ayiti gen pou l, jiskilè? A kilè? Hello, jiskilè? Jiskilè? Antoulèka mesye m ap di nou sa byen. Peyi a kapab ranje. Tout jèn sa yo kapab depoze zam. Tout timoun sa yo kapab repran chemen lekòl yo. Tout sa k ap kite peyi a pou pran wout, sa k chen ap manje, kochon mawon ap ranje nan lari, tout se sou konsyans nou. Gen peyi ekonomi an pi ba toujou ki aranje yo, ki pa nan sitiyasyon sa. M ta swete ke nou pran yon desizyon, ke nou chita, ke nou repanse bagay yo. Menm jan gen yon minim k ap panse. Byen ke se pa fasil pou w konprann yo. Paske lè vwa a ba, lè gen mwens vwa k ap di wi oubyen non, e gen mwens zorèy k ap tande l. M ta renmen ke nou rechita pou n repanse bagay yo. Men pandan n ap tande bagay yo, n ap aranje yo, epi nou kapab jwenn vrè chemen an. Mwen renmen nou tout anpil paske nou tout se Ayisyen. Men bagay yo dwe fèt ak konsyans. Kounye a w ap mache nan lari a w pa konn nan kiyès pou kwè. Ou pa ka kwè nan politisyen, ou pa ka kwè nan voudiyizan, ou pa ka kwè nan pastè, ou pa ka kwè nan pèsonn. Men m ap di nou pèp ayisyen, kwè nan Bondye. Bondye ka di yon mo l ka chanje bagay yo. Bondye kapab fè yon kout vitès. Yo pa vle pran konsyans, yo pa vle aranje yo, yo met tout yon popilasyon nan terè. Nou kapab jwenn yon solisyon, men se sèlman nan Bondye. Aji lafwa nou, menm jan Batime te gen lafwa lè l pa t wè a, lè yo t ap pouse l, yo t ap di l ale, a ou pa tande l pa wè w, ou pa wè l pa wè w, ou pa wè Jezi pa wè w, li okipe wi, l ap fè lòt travay, ou pa wè l ap pran swen lòt gwo moun, lòt gran otorite, men li te di, li te fòse, li te fokis ke fòk li, fòk li, fòk li rewè, ebyen nan konfyans li te genyen an, nan lafwa li te aji a, li te vin rewè. Lafwa l te fè l wè. Ebyen, m ap di nou yon bagay. Rete fokis sou Bondye tande. Bondye ka fè yon bagay pou nou. Mwen renmen nou anpil. Bon aprèmidi.